Mesye, sa pa senp menm non, mesye. Premye fwa m santi m razè konsa, mesye. Mwen k konn razè nan nivo sa la, mesye. Kèt, mesye, yon bidon dlo m pa ka achte non, mesye, pou di pèso, mesye. Bagay la myèl nan menm la. Sa m dwe fè la? Lakay vid. Shit, man. Madanm a timoun lakay. Anyen, m pa sou anyen menm la non, mesye. Sa m dwe fè la, mesye? Travay, mesye. Sa m dwe fè? Sa m dwe fè la? Sa m ta dwe fè? Pa gen lechwa. Mwen sa m fè? Sa m fè monchè? Misye pa janm pa bezwen konpitè monchè men. M gen 2 laptop la, m gen youn ki pwoblèm, m gen youn ki nòmal. Sa k gen pwoblèm nan m pral vann misye l monchè. M pral a sa k bon an. E sa pou m fè wi. M pral a sa k bon an, m ap eseye l bay misye. Lè misye fè yon vire m chanje l sou li monchè. M pral bay misye yon kout bò katedral monchè. Pa gen lechwa monchè sa pou m fè. M jwenn rezilta a. La wi, la wi. Se anlè a la yo di m, anlè a. Ou pa nan wi baz la. Sa k gen resan? Sa k gen la menm? Sa k ap fèt? Ou konnen nou poze menm. Move lavi papa tout sa foto. Pa janm tande w menn. Ah nèg poze baz sa gen menn. Ah nou poze ou fè vizite nou la menn. Ah yon ti studio ap frape rèd rèd. Ah monchè ap degaje m la bon ti bagay map woule la ou konnen. Sa w konnen k pase la menn se yon pwoblèm m gen m vin kote w menn. Esplike m nan baz. M konnen w toujou bezwen laptop menn. Oh ba. Depi m nan domèn sa m konnen w toujou bezwen. Bagay sa yo menn ou wè nou k achte tout bagay sa yo bagay sa yo m bezwen. M bezwen enstriman toujou pou m poste la paske m gen anpil kliyan la. Men sak gen la papa menn se yon laptop m gen la map vann menn bagay m gon razè nan kòm la menn m paka sipòte razè a sa w genyen sou ou dejennen. Ban mwen l non menn. M oblije vin avèl la menn pou m montre w la menn pou m ka konnen. Bon bagay li ye menn. Oh bagay prèske tou nèf map vann ou la monchè wè bagay nan tou nan fon li map retire monchè. Oh ah monchè. Bagay nòmal monchè. Sa map vann la baz. Oh. Non mwen. Bagay nòmal, banm ouvri pou ou tou, ou konnen m pap vann, m pa tap janm vann ou kana tou monchè. Nan kontwole pou mwen. Ou konprann? Bagay nòmal nan men w la, men, first class men. Bagay resan nan mwen. Studio a fò gen MacBook ladan men. Anpil, anpil bagay monchè, m fè anpil kliyan la men, yo pral pran sèvis nan menm la, fò m gen, fò yo wè m gen bon bagay anndan la. Fò gen materyèl men, epi men m razè men m pap lage l chè non baz. Yo, konbyen kòb ou ka lage la? Baz m pap baw manti la, depi m jwenn 35 mil pèso la m lage li baz. Ah, li pa chè. M razè baz. Li pa chè non baz. Li pa chè. Bon, mwen son bon bagay ou gen nan men w. Si w ap, si w asèpte, m ap ba w 30 mil pèso pou li baz. 30 mil baz? 30 mil pèso. Wè menm 30 mil pèso a, m ap ba w kenbe 20, m ap di w 10. M ap ba w, m ap ba w randevou, w ap vin chèche men. Bagay yo fòkè la menm baz. Fè l rive 25 baz. Mwen fè l rive 25 ou pa benyen 2. Fè rive 25 ou pa benyen 2 paske m pa kapab. Ah. M gen pwoblèm baz. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. E si w wè tout bagay nèt banm. Tout bagay bon nèt, tout bagay bon, tout bagay anfòm, mwen anfòm menn. Wè menn, e pa bagay kana m ap ba ou bagay sa, ou wè tout bagay mwen fonksyone nòmal. Bagay klere menn. Wè menn, men. Sèlman kòd la m ap tou bay li la pou wè menn. Li pa difisil baz. Ok, non mwen sa. Se 8 0 li ye, ou konprann menn, depi w nik antre 8 0 la pap. Si w vle chanje kòd ou chanje kòd ou menn. Ok, bagay klere. Ou konprann menn? Sa vle di bagay nòmal. Ou wè byen baz, m eseye tout bagay ba ou paske gen moun lè w fin vann yon bagay aprè l vin di w bagay ki pwoblèm. Non bagay nèf monchè. Ah monchè e nèf pa mwen, si w ta konn. M pa ka ba w kana monchè. Ah tann mwen la menn, tann mwen la, m ap sòti la, m ap gade si m al pran yon algo ba ou. Mwen mete gazo baz. Ok baz. Ban m mete l nan foun nan pou ou baz. Ban m mete l nan sachè a pou ou. Mete l, mete l nan, ou mèt mete. Mwen mennen frè m. Ebyen m pral de kòb pou ou non baz. Pa gen pwoblèm. Bagay serye m ba ou la, bagay nèf. Ah pa nwi monchè. M pral byen pase baz. M konn bagay konn fake, w ap vini. Pot sèvis pou ou. Ah, ou gentan vini, bòs mwen? Ah, monchè, m pot sèvis pou ou. Ok, bòs mwen. Sa e 50 dola ameriken. Ok. Ok. Ah, ok, bòs mwen. Kenbe sa nan men. Tèt frèt wi, bòs mwen. Ou mèt ale dja, nenpòt bagay, mèt rive sou mwen. Bòs mwen, nou pa gen pwoblèm non. Ou mèt ale. Men ou sètifye w a tout bagay bagay mwen. Mwen tout bagay nòmal. Mwen pa ka ban m fake monchè. Non monchè, mwen pa nan raketè a nèg, bagay serye. Bon, ou konnen m ap kontinye fè travay mwen la. Ebyen bon bagay wi zantray. W a toujou vin sou mwen. Ok zantray. Pa gen pwoblèm. M kite w wi zantray. Ale non baz. Yeah. Yeah. Se moun al pran nan li, paske se vin vann nou bagay la. Konprann? Fòk m eseye men. Eseye la, fòk m eseye la. Oh. Pandan laptop la pa vle blende men. Konyon men. Misye chanje laptop la, misye te gen 2 laptop nan valiz li. Damn! Se pa kòman m konn raketè bò katedral monchè. M lage.